1 Thessaloniciens 5, versets 16, 18. Soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. Merci Seigneur pour prezans ou ki te la. E kounye a nou dispoze nou pou nou kapab tande w k ap pale avèk nou. E n ap mande w tanpri Senyè, posede kò nou, nanm nou, lespri nou, panse nou, e nou tout nou menm kapab disponib pou ou menm, Senyè, pou itilize nou. E pèmèt ke menm jan nou menm n ap beni, nou dispoze pou beni nou, beni pèp ou, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Jodi a fè mwen yon bon ti bagay sou tèt mwen. Menm si w wè m jèn konsa, frè Nikodèm, menm yon bon ti bagay sou tèt mwen. Men moun bò isi a tripòt twòp. Y ap tann pou m di yo konbyen m genyen. Bon, w ap kache pa w. Epi se pa mwen bezwen konnen. M p ap di w menm. M p ap di w. Yeah, m p ap di w, m p ap di w. Men Lesenyè fè m gras. Amèn. Lesenyè fè m gras e jiskaprezan li kenbe m lakay li. E mwen, pour l'ensemble de ces choses, e mwen dwe rekonesan anvè Lesenyè. Paske pami kat pitit manman m te fè ak papa m, twa ladan yo tonbe youn apre lòt. Yo mouri, mwen sèl kanpe. E mwen sèl ki kanpe, Satan pa t satisfè de twa lòt yo, li te dèyè m. Men erezman, lè plan Bondye nan lavi w, pa gen anyen ki ka defèt li. Depi 6 mwa, manman m pete eskonbrit ak papa m. Epi, se sa yo rakonte m kòm istwa, right? Epi, manman m leve m, li pran m, l al lage m bay granmè m. Li lage m bay granmè m, men m vin wè granmè m, se te manman papa m. Men m vin wè, si manman te renmen m tout bon, menm lè l te gen pwoblèm avèk papa m, jeneralman, manman k manman tout bon yo, yo kenbe pitit yo, yo pa al lage l bay moun. Èske w la? Sa di, se mwen k ap reflechi kòman se pa manman l li pote m bay, li al pote m bay manman papa m. E manman papa m vin reyalize m ap viv avèk li, se te yon gwo sèvant Bondye, se pa fake. Se te yon dam de priyè. Se te yon dam, you know, ki t ap sèvi Bondye tout bon. Kounye a la, l pran m bay manman m, granmè mwen. Men li te lage nan kò m. Depi m tou piti, li lage nan kò m pou l devore m. Li lage tout sòt de maladi. Men m te an sekirite. M te an sekirite paske granmè m, manman papa m, se te yon dam de priyè. Ebyen, se la m te jwenn sekirite mwen. Se sa k fè m konprann ke pandan m ap grandi, Satan pa t janm bliye m. Tout lè m ap grandi. Men chak lè li sòti pou l pran m, pou l devore m, li rankontre avèk le Tout-Puissant ki toujou la pou goumen pou mwen, ki toujou la pou defann mwen. Ebyen, jodi a, m ka di, si m sa m ye a, si kote m ye jodi a la, mwen la, se pa ni papa, se pa t ni manman, se pa t ni frè, ni sè, pèsonn. Se Lesenyè ki fè l. E se sa k fè depi semèn nan m ap reflechi. M di, men pou sa Lesenyè fè, m te dwe rekonesan. Èske w la? Mwen dwe rekonesan anvè Lesenyè. E nan tèks la nou sot li a la talè a, nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè 16, 18, e m ap pran anpil prekosyon paske dimanch dènye, lè m te preche a, mwen li yon tèks, epi mwen mal sanble tèks la mwen li a, m panse m ap pale de li, e poutan se yon lòt kote li ye. So, mwen eskize mwen, se yon sèvitè ki tèks mwen, ki di, Pastè Nesmy, pran ti prekosyon, paske tèks la, you know, mwen remèsye li, e mwen eskize mwen pou tèks la, m pa t rete ladan l. Amen. So, e nan 1 Tesalonisyen 5, le vèsè 16, 18, li di, Soyez toujours joyeux. Priez sans cesse. Exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances. Car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. E aprèmidi a, mwen pase tèt mwen lòd, se pou m toujou rekonesan. Mwen pase tèt mwen lòd, se pou m toujou rekonesan. Paske gen yon pawòl m toujou di, yon moun ki pa rekonesan, yon moun ki pa rekonesan, li manke yon vigil pou l yon moun tout bon. Èske w la? Li manke yon ti bagay tou piti pou l vin yon moun total. Paske gen yon sèvis yon moun rann ou, ou pa gen dwa bliye l. Gen yon sèvis yon moun rann ou, gen yon sakrifis yon moun fè pou ou, menm lè li ta fè 99 mal, men dènye èd sa a li bay la, Bondye voye sou wout ou a, ou dwe toujou bliye, ou dwe toujou sonje l. E se sa k fè mwen di mwen dwe rekonesan anvè Lesenyè. E lapot Pòl li ekri a kretyen Tesalonik lan, li di yo, soyez toujours joyeux. Si li di pou toujou fè kè w kontan, sa vle di li konnen tou ou ka konnen de moman de tristès. Li konnen ou ka konnen de moman difisil. Li konnen ou ka pap dan de sitiyasyon ou pa konn si pou monte, ou pa konn si pou desann. Li konnen ou kapab ap fè fas de tanpèt. Men pandan w nan tanpèt la, li di w fè kè w kontan. Pandan ou nan mitan lanmè a, lanmè a ajite, fè kè w kontan. Ou kapab nan yon moman tout moun abandone w, Men li di w, fè kè w kontan. Ou ka nan yon moman moun ou te konte sou ou a, sou li an, ou te apiye w sou li, se li ki voye w jete. A se moman-la, tristès ka anvayi w, depresyon kapab pote w ale. Men sèvitè a kanpe, li di w, fè kè w kontan, toujou jwaye. Men pou w kapab fè fas a sitiyasyon sa a, ou p ap kab rete pou kont ou. Paske lòm nan, li toujou vle lese l anpòte pa la feblès. Men lapot Pòl gen li avèk li, li ankouraje pèp, li konseye pèp sa, Tesalonik lan. Li di yo, non sèlman pou yo kapab toujou jwaye, men fòk yo pèsevere dan lapriyè. An en mo, priye san sès. Sa vle di pa janm pran brek dan lapriyè. Se lapriyè ki pou ba w lajwa. Amèn. E m vin ap konprann poukisa sèvitè a di, priye san sès. Paske Satan, li toujou la pou l mete blokis nan lapriyè. Paske depi w dan lapriyè, li konnen w ap fò. Depi w dan lapriyè, li konnen w ap gen viktwa. Men kisa l fè? Li mete dekourajman. Li mete demotivasyon lakay nou ki fè nou pa priye. Nou sitèlman pa priye, li fè menm gwo kretyen, li fè w oblije bay manti sou lapriyè. M lakay mwen, mwen lapriyè. Men poutan nan kay la, tout lajounen gen joure, gen goumen ladan l, kote w lapriyè a? Timoun ap bay pwoblèm, kote w dispoze pou lapriyè a? Timoun ap fè bwi nan kay la, mari ap fè bwi, madanm ap fè bwi, kote w lapriyè a? Mes frères et sœurs, mes chers amis, montay la ki kanpe devan w lan, pou l aplani, se pa lapri. Repete avèk mwen, lapriyè. Si se pa lapriyè pou gen viktwa, poukisa nan reyinyon priyè yo ou pa la? E non sèlman ou pa la nan lapriyè, w ap rann legliz responsab. Legliz la pa gen lapriyè, men ou konnen chak madi nou gen reyinyon de priyè e etid biblik. Men ki kote w ye? Gen anpil moun ki pa al travay, ki pa gen okenn aktivite, men jis yo rete. Ou konnen sa ki tris la? Menm moun sa yo, se yo k ap plenyen plis. Si ou wè pa gen lapriyè, manke lapriyè, ou menm pote patisipasyon pa w. Èske legliz tande byen sa m di a? Kounye a, ou vin ou bay yon bon egzanp. Ou bay yon bon egzanp. Samdi gen jèn. Kisa ou fè? Kote ou ye? Sa w ap regle konsa? Hein? Legliz la, pou l kapab kanpe, fòk gen lapriyè. Fòk gen lapriyè. Kisa w ap fè nan kay la? N ap kay, n ap kontanple kay. E pa menm kay k ap kontanple. Tout tan yo pase, se sou TikTok, tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Kòman TikTok, tok. Fè soti sou sa, pase sou sa, soti nan sa, pase nan sa, tonbe nan sa, tonbe nan sa. Telefòn nan chofe nan men yo. Telefòn nan chofe nan men yo. Y ap dòmi byen ta, lè yo leve 11 è di maten, 10 è di maten, Yannick leve panm san lapriyè, premye bagay ki fè se te TikTok, sa k gen sou TikTok la. Sa k pi rèd la, mes frères, se yon bagay m pral di la menm, yo poko menm lave figi yo. Poko menm lave figi yo non. san m pa bezwen di lòt bagay, ou konprann? Se TikTok, tok. M ta renmen legliz la pran yon lòt dimansyon. M ta renmen legliz la pase nan yon lòt nivo. Sa k fè sèvitè a di, hein, soyez toujours joyeux. Lè w rete dans la prière, tristès yo ka vini, wi. Yo p ap pa vini, se sou latè nou ye. Maladi yo p ap pa vini, se sou latè nou ye. Bil, dayè bil p ap janm fini. Bon, se kounye a nou nan bil. Lè w al nan makèt, dènyèman m al nan Walmart lan, semèn dènyè a m al nan makèt lan, m al nan Walmart, m annik pran de twa ti bagay, lè m tande li depase 100 dola. Mwen di kasyè a, e pa vre. Non, m serye, m di l, se pa vre. Kounye a, bagay m pa janm abitye fè, m oblije pran fich la pou m tcheke, pou m wè si se pa double oubyen yo pa miltipliye bagay la twa fwa. Pita pi tris. Èske w la? Men si nou pa lage nou nan lapriyè, nou pa wè n antrave. Nou antrave. Nou antrave. Li di, priez sans cesse. Exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances. M konprann pa la, gratitid nou, rekonesans nou, nou dwe eksprime l a Dye nan tout sir. Sa vle di, bagay yo mache pou mwen, mwen dwe rekonesan anvè Lesenyè. Sa vle di, m dwe di Bondye mè. Èske w la? Maladi yo prezante, m ap di Bondye mè. Timoun ap bay pwoblèm, m ap di Bondye mè. Madanm ap bay pwoblèm, n ap di Bondye. Mari ap bay pwoblèm, n ap di Bondye. Legliz ap bay pwoblèm, n ap di Bondye. Gen de lè nou santi nou, kòm mwen di, se sou latè nou ye. Gen de ide k p ap janm soti, you know, k p ap janm epanye nou. Sèvitè a di, chak lè nou vle fè byen, sa k parèt? M pa tande non? Ah, nou la, nou la, se gwo kretyen nou ye, right? Li di, chak lè nou vle fè byen, se mal la sèvitè a di ki prezante, men piske nou rete nan lapriyè, hein, mal la, n ap mete l anba pye nou. E se sa ki pou ban nou lavi. Men si w pa dan lapriyè, w ap toujou rayi moun, wi. Si w pa dan lapriyè, w ap toujou gen tandans fè moun ki mal, fè moun mal. Si w pa dan lapriyè, n ap toujou anime de espri de révolte. Si nou pa rete dan lapriyè, nou p ap gen espri de padon. Nou p ap gen espri de padon. Se sa k fè li di, hein, exprimez votre reconnaissance en toute circonstance. Parce que c'est la volonté de Pasteur Nesly. C'est la volonté de Sœur Liliane. C'est la volonté de Sœur Juliette. Non, men li di non, se pa, lapot Pòl di, se pa volonte pa m non. Kòman pou m ta di w fè kè w kontan? Jan soufrans pa, jan soufrans fè mal, jan mizè fè mal, jan imilyasyon fè mal. Lè y ap pale w, ou tande, hein, y ap pale mal de ou, jan sa fè mal. Men, sèvitè a di, se pa volonte pa m, men se, car c'est la volonté, c'est la volonté de Dieu pour vous. Oh my God. Bondye di li se yon Dieu d'amour. E pa sa, Bondye, se pa sa Labib di, Dieu est un Dieu d'amour. Kòman fè nan tout sikonstans li di m fè kè m kontan? Ou konnen, Bondye, li konn feblès lòm nan. Paske se li ki fòme w. Li konnen konbyen zo avèk konbyen zo l fòme w. Li konnen konbyen fib ki fòme kò w. Li konnen konbyen lit dlo ou gen anndan w. Li konnen konbyen lit san ou genyen. Li konnen kantite globil wouj, globil blan ou bezwen pou egziste. Li konnen memwa w lè kisa l fòme. Men, li konnen ou ka reziste fas a pwoblèm yo, fas a difikilte yo, men li gon mwayen pou li ba ou. Paske sa m renmen avèk Bondye, li p ap janm di w fè yon bagay pa pou l pa deja fè preparasyon pou ou. Paske li di, li p ap kite nou tante au-delà de notre force. C'est la parole de Dieu. Sa vle di ke si w, gen yon sèvitè ki t ap preche, li di, si ou wè Bondye poko entèveni nan sa w ap travèse a, se paske li wè w ka sipòte toujou. E paske l ka, anpil dè fwa nou di, mezanmi, gade jan frè a fè l ap mache byen. Mwen menm, gade m la toujou, Bondye bliye m. Men kite m di w, Bondye pa bliye w. Ou wè li poko fè entèvansyon, se paske l wè w ka sipòte toujou. Gade moun bò kote w la, di Bondye wè ou ka sipòte toujou. Hein? Bondye, ou ka sipòte toujou, ou ka sipòte toujou. Men lesansyèl, se pou fè kè w kontan. Men pou kè a kontan, fòk ou rete dan lapri. Paske dan lapriyè, ou gen fòs. Lapriyè bay enèji. Lapriyè bay pwisans. Èske w la? Lapriyè bay viktwa. Lapriyè bay enèji. Lapriyè mete w fò, mes frères et sœurs. Se sa k fè, lè nou santi nou pa kapab, li di, jwenn ak li dan lapriyè. Si zanmi w yo bliye w, di Jezi li. Jezi li tande w. Poukisa w pa vle dan lapriyè? Poukisa w pa vle pèsevere? Poukisa w ap pale anpil konsa? Hein? Legliz la pa gen lapriyè. Paske w pa vini, sa vle di ou pa fè lapriyè. Ou pa vle lapriyè. Èske w la? Se pou vini, pa vre? Pase tan, hein? Ou sot travay a 3 zè. Ou sot travay a 3 zè. Vin ba Bondye yon inèdtan. Hein? Ou sot lekòl la. Amèn. Depi 2 zè ou sot lekòl, si ou enterese dan lapriyè, w ap gentan fè devwa w, epi vini a 7 è edmi, 2 zè lekòl ou lage oubyen 3 zè, ou gen 4 è, 5 è, 6 è, 7 è, 4 èdtan. 4 èdtan pou gentan fè devwa, vin bay Bondye. Lè w vin bay Bondye ti tan, ou vin pase ti tan dan lapriyè, youn chofe lòt. Youn ankouraje lòt. Youn sipòte lòt. Lakay la, ou santi ou pa ka lapriyè, ou santi feblès, men pandan n ap jwenn ansanm, pa vre, gon koneksyon ki fèt. Ou wè, youn pase men pran lòt, epi se gade w, gade w vin fò. Vini dan lapriyè. Pandan nou vin ansanm, onksyon ap desann la, gen de maladi, wè, ou vini avè l, pandan w antre la, pandan w soti deyò a, maladi a kouri. Gen de tèt fè mal ou genyen, gen de maladi ou santi kò a kraze, men yon 30 minit ou vin pase dans la présence de Dieu, pandan nou tout konekte ansanm, epi ou soti lakay ou, ou pa wè kote feblès la pase. Ou wè kote feblès la pase. Se pou nou jwenn ansanm nan lapriyè. Timoun ap bay pwoblèm. Ou rete la feblès, mezanmi. Tout lajan m nan Jezi. Gen la panse mal. Sa ti pitit mwen ap devni. Sa fanmi m nan ap devni. Mezanmi, pitit la pa tande. Kisa l di? Pote tout ba li dan, pote tout ba li dan lapriyè. Paske pa gen montay ki ka kanpe devan pwisans. Pa gen montay ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Mes frères et sœurs, mes chers amis, ann nou mete an aplikasyon la parole de Dieu. Se sa sèvitè a di. Li di, se pou nou toujou fè kè nou kontan. Pwoblèm nan, l ap toujou la, men nan mitan pwoblèm, paske lè pwoblèm nan wè, pwoblèm nan gen zòrèy pou l tande. Li gen lespri pou l konprann. Kòman fè lakay ou l chwazi? Poukisa e direksyon lakay ou l pran? Poukisa l pa al nan yon lòt direksyon? Se paske l konn sa l ap fè. Èske legliz tande byen sa m ap di a la a? Se paske l konn sa l ap fè. Se paske l bezwen fini avè w. Se paske l bezwen twouble w. Men lè l wè w ap reziste avè l, pa vre? W ap goumen avè l, w ap lage kèk san Jezi nan zòrèy li, ebyen li p ap ka rete. Se sa k fè li mete dekourajman. Se sa k fè li mete, bon, depi se yon pwogram sosyal ki mete, w ap wè tout moun nan aktivite. Depi se dans, w ap wè tout moun nan aktivite. Men quand il s'agit de la prière, de étude biblique, ou p ap wè moun. Ou p ap wè moun. Paske Satan konnen depi w antre nan bagay sa yo, se pwoblèm ou ba li. Men moun ki entèlijan, olye pou l ta kite Satan ba l pwoblèm, men se li ki pou ba Satan pwoblèm. E pou ranvèse lòd dè choz. Ranvèse lòd dè choz. Pa rete lakay la ap soufri. You know, dekouraje, pa ka manje. Mezanmi, tèlman pwoblèm yo anpil pou mwen, m pa ka manje, m pa ka dòmi, egare w egare. Sekrè a nan men w. Sekrè a nan men w, wi. Se fè kè w kontan epi lage w dan lapriyè. Epi dan lapriyè la, epi w wè fòs ap antre. Wè, pandan, mezanmi, m pa t ka lapriyè, non. Epi pandan w kòmanse lapriyè, epi ou pa ka rete. Se dlo a lage sou tèt ou pou sispann lapriyè. Kote enèji a sòti, li sòti nan Bondye. Amèn. Alelouya. Eksprime rekonesans ou. Alelouya. Hein? Rekonesans. Sonje sa Bondye te fè. Sonje, lè w wè pwoblèm nan vini konsa, sonje yon bagay Bondye te fè. M sonje, m te fè tifo malarya. Lè yo kouri avèk mwen lopital. Epi doktè a di si m te pase 3 jou ankò. Nou sonje peryòd sa, lè tifo malarya pran w, li swa l paralize w oubyen l tiye w, pa vre? Lè sa m pa ka kenbe kò m, e se sa m sonje, right? Sa vle di, jodi a, ou te ka pa rekonèt mwen. Men, lè m sonje Bondye ki ban m lavi, lè m sonje, hein, m te gen yon pwoblèm nan kolòn vètebral mwen, kote vètèb yo youn monte sou lòt. Lè doulè sa pran m, m pa ka viv, se atè pou m ap trennen. Epi pandan m ap dòmi, epi mwen, Lesenyè vin fè m operasyon. Epi doktè a, li ouvè do a, li pran tout vètèb yo, li pran yo, li mete yo nan plas yo. Epi lè pou m vin fè yon ti souke kò m, li di, poko souke kò w, paske zo yo poko fin pran fòm yo. Lè m leve, m santi kout kouto a nan rèl do m. Depi lè a, m pa janm santi doulè ankò. Kòman pou m pa rekonesan anvè Lesenyè? Enben, frè e sè, kòman pou m pa rekonesan anvè Lesenyè? Paske il a fait pour moi de grandes. Otè kantik la, li di, comptez les bienfaits de Dieu. Je crois que 162 fransè. Li di, comptez les bienfaits de Dieu. Mets-les tous devant. Tu verras en a combien le nombre en est. Si Bondye te fè l yè, li ka fè l jodi ankò. Èske w la? Ebyen, se sa k fè nou bezwen pèsevere dan lapriyè epi priye san. Y ap pale anpil, nou priye twòp, priye. Paske se la viktwa ye. Pa gen laviktwa san lapriyè. Lòm, òm yo, pa gen laviktwa san lapriyè. Les dames, pa gen viktwa san lapriyè. Les jeunes, pa gen viktwa san lapriyè. Legliz, pa gen viktwa san lapriyè. E se la kè w ap toujou kontan. Li di, soyez toujours joyeux. Soyez toujours. M vin di w maten, sa m vin di w, fè kè w kontan. Pastè Nesmy, fè kè w kontan. Whatever, kèlkeswa sa k genyen an, fè kè w kontan. Kèlkeswa pwoblèm nan, fè kè w kontan. Kèlkeswa difikilte a, fè kè w kontan. Sa w wè a, se pa li w ta renmen fè kè w kontan. Hein? Sa w wè k ap pase devan zye w la, se pa sa w ta espere, men fè kè w kontan. Pwoblèm fè kè w kontan. Èske w la? Non, ah, difikilte a parèt, fè kè w kontan. Feblès la, se pa li k ap ranje bagay la. Tristès la, se pa li k ap ranje bagay la. Okontrè, se mete absè sou klou. Ke Bondye beni w maten an, legliz. Mwen espere mwen gen yon legliz ki pèseveran. Mwen espere pou nou gen yon legliz k ap chèche Bondye tout bon. M espere pou nou gen yon legliz k ap pèsevere dan lapriyè. Men si se sou moun w ap gade, a fè w kole ak ma. Ka fè w kole ak ma. Paske nan pwoblèm ou ye a, gen kèk fanmi w soti ladan l, se lapriyè ki pou mete w deyò ladan l. Ha, gen kèk dyab ki lage nan kò w, se lapriyè ki pou ba w laviktwa. Se lapriyè, wi, ki pou ba w laviktwa. Gen kèk pwoblèm ou tonbe ladan l, gen kèk twou ou tonbe ladan l, se lapriyè ki pou mete w deyò. Soyez toujours joyeux. Priye, se volonte Bondye pou ou. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye reveye w. Ou menm ki t ap dòmi, ke Bondye reveye. Amèn. Ke Bondye reveye. Ou menm ki te nan koma, ke Bondye reveye. Reveye w. Ke ou menm ki t ap dòmi, dòmi nèt ale, ke ou menm menm ki te nan lanmò espirityèl, se pou Bondye reveye. Ke Bondye soufle sou ou la maten an. Ke Bondye soufle. Ann nou kanpe, ann nou kanpe. Se pou Bondye soufle sou ou maten an. Alelouya. Ke Bondye soufle lavi sou ou maten an. Ke Bondye soufle lavi sou legliz li. Se pou di ou resevwa l, ou resevwa l, ou resevwa l. Ou resevwa l, ou resevwa l, ou resevwa l. Se pou Bondye soufle lavi sou ou maten an. Se pou Bondye soufle lavi sou ou maten an. Se pou Bondye soufle enèji sou ou maten an. Se pou Bondye ba w fòs maten an. Se pou Bondye mete kanpe sou de pye w maten an. Se pou Bondye ba w pèseverans ou. Se pou Bondye ba w pèseverans ou. Se pou Bondye ba w pèseverans ou. Se pou Bondye ba w fòs li. Se pou Bondye ba w pwisans li. Se pou Bondye ouvè lespri w. Se pou Bondye ouvè lespri w. Se pou Bondye mache avè w. Se pou Bondye ba w viktwa. Se pou Bondye ba w viktwa. Se pou Bondye ba w viktwa. Moun ki mete nan Jezi. Mwen espere wè w madi swa. Lè w ap vini, vini avèk yon moun. Mwen espere wè w samdi maten, 9h30 pou midi. Ke Bondye beni w. Amèn. Amèn. Allez en paix au nom de Jésus.